Bonjou, bonswa entènot. Jodi a nou vin pale w de enpòtans spò genyen. Gen plizyè rezon ki fè ou dwe pratike yon aktivite spòtif. Tout moun konnen fè spò bon pou sante a anpil, anpil. Ebyen premye rezon nou pote pou ou ki fè yon moun dwe toujou pratike yon aktivite spòtif, paske spò a ranfòse kè a e li regle zafè tansyon an, li amelyore fonksyonman sistèm kadyak ou e sikilasyon san. Se premye rezon nou pote pou ou jodi a ki fè nou ankouraje w toujou pratike yon aktivite spòtif. Ebyen dezyèm rezon nou pote pou ou se spò a pèmèt ou kò a rete djanm epi li ba w fòs, li ba w andirans, rezistans tou. Se dezyèm rezon nou pote pou ou e ke lè ou fè spò a, li pwoteje ou kont si ou ta blese, li fè ou pa santi doulè nan ranch ou, nan jenou ou, nan do ou, eksetera. Ebyen spò a, se yon bagay yon moun pa dwe neglije menm yon jou. Paske depi ou pratike l, kit w ap granmoun, men w ap toujou rete an sante, w ap toujou rete ak tout frechè sou ou depi w pratike yon aktivite spòtif. Twazyèm rezon nou pote pou ou, spò a pèmèt ou grandi, li bon pou ògàn nou. Katriyèm rezon, spò a rezoud doulè. Epi lè ou fè spò souvan, li regle kesyon nitrisyon an. Lè n pale de kesyon nitrisyon, ebyen si pa egzanp ou pa ka manje, epi ebyen depi w ap pratike yon tèl disiplin spòtif, ebyen w ap manje alèz, si ou pa gen somèy tou, w ap vin gen yon bon somèy. Se katriyèm rezon nou pote pou ou sou spò, sou yon aktivite spòtif kèlkonk. Ebyen, senkyèm e dènye rezon nou pote pou ou, spò a fè ou byen respire. Lè ou pratike yon spò tankou kous bisiklèt oubyen natasyon, lè n pale de natasyon, nou pale de moun k ap naje, li ogmante kapasite pilmonè ou e li pèmèt ou lite kont sa ki rele bwonch, pou nou pa di e chofwèt. Ebyen, se te yon plezi pou nou, pou nou te pote ti ribrik sa pou ou. Rete konekte ak chanèl YouTube nou an, ki se Botimo TV. Pataje videyo a, like paj la. Mèsi.